Bonswa, bonswa, e tout fanatik Ajikatèk TV yo, e mwen swete ke nan non Bondye gen tout pouvwa ou anfòm, e nan tiraj 2 è 30 ak 1 è 30 sot fèt jou ki 3 septanm 2021 an, e nou pat bay anyen ni nan New York ni nan Florida, e fanatik Ajikatèk yo na vrèman eskize m, men rezon ki fè ke nou te wè ke m tap pèsiste sou 08 konsa, m te di nou 08 pat ka pa monte. E jodi an la ki se 3 septanm, n ap gade 03 rale 08 e 58 53. Tchèk mwen m pa t jwenn ni 58 nan tchèk mwen, m pa t jwenn ni 53. E se sèl 08 m te jwenn paske jodi an la se 03, 03 rale 08. E m te chwazi 08, m te di nou l pa t ka pa monte. E kòm m pa t jwenn 53 nan tchèk mwen, m te plis presize sou 08. E vrèman vre zanmi m, e 53 nou pa jwenn nan tchèk nou, ke 03 rale a li fè premye lo. E nan menm tablo a tou m kwè ke nou wè ke yè te 2, e nou wè ke 02 te rale 07, 25 57. E vrèman vre nou te wè yè nan tiraj 2 zè 30, 07 te fè premye lo nan New York. E nou t al kouri dèyè 08. E n al kouri dèyè 08, nèg yo pouse nou 53 paske nou pa t jwenn 53 nan tchèk nou, se 08 nou te jwenn, se sa fè ke nou te plis presize sou li. E premye boul nou sot wè la zanmi m, e nou wè premye boul sa ki se 96 nou sot wè la nan kòmansman videyo a. E m peze sou 96, e 96 zanmi m, e pami boul m ap bay pou peze yo, se li menm n ap jwe pou mwen, e pou plis kòb. Ok, ou menm ka swiv nou zanmi m, e 6 boul n ap bay pou peze yo zanmi m, se yo menm w ap jwe avè m pou plis kòb. Men nan 6 boul sa yo, e jwe 96 pou yon ti kòb anplis, paske m santi l pwobab anpil pou aswè a la. E answit la nou gen 76, e nou kite l kòm boul a soutni, selon posiblite w si w renmen w a soutni l, paske m wè 76 pa vle bay nan bòlèt lan. E kòm m wè tchèk mwen bay li, nou konnen ke m pa ka dirije tchèk lan, mwen oblije pote l. Se vre m pa di nou peze l, m di konsa si w gen posiblite w a soutni l, paske m pa ka ap dirije tchèk mwen, e si l ban m yon boul fò m pote l, ok. Men aswè a zanmi m nou ta dwe frape la a, nou ta dwe frape bòlèt la aswè a. E nou ta dwe frape bòlèt la aswè a la a, m pa konnen ou menm si se swiv w ap swiv pou wè kòman sa ap ye pou nou aswè a. Paske nou pa egzije fanatik nou yo e jwe pou twòp kòb aswè a la, paske bòlèt lan la ap tire nan yon sans magouy. E answit zanmi m, e pwobabilite nou gen pou nou gen 57, e m peze fò sou 57 zanmi m, paske jodi an la, nou rate tiraj 2 zè 30 ak 1 è 30, men aswè a zanmi m, e nou ta dwe sove, nou ta dwe genyen aswè a la. Depi nèg yo byen tire bòlèt lan, e nou ta dwe genyen aswè a la. E answit zanmi m, e pwobabilite nou gen pou la, nou gen 59. E m peze fò sou 59, paske menm lè ke maten an la, nou te wè m bay 59 a peze, men aswè a zanmi m, nou oblije refrape menm jan ankò. E nou oblije refrape menm jan ankò zanmi m, paske aswè a la, aswè a zanmi m, nou ta dwe bon nan bò, nou ta dwe bon aswè a. E answit zanmi m, pwobabilite nou gen pou la, nou gen 49, e m kite 49 kòm boul a siveye, e m kite l kòm boul a siveye. E ou menm si w te deja leve avè l, si w te deja jwenn li nan yon tchèk ke w renmen l w a pran chans ou. Men m pa chwazi bay peze l, paske se boul mwen di peze yo zanmi m, se yo menm ke m plis apresye. E se boul sa yo mwen plis apresye zanmi m. E jodi an la zanmi m garanti w n ap bon. E jodi an la zanmi m, e aswè a nou sipoze bon, e sa m t ap di, eskize m. E answit zanmi m, pwobabilite nou gen pou la, nou gen 84, e m peze fò sou 84. E yè swa la yo pouse nou 50, e aswè a la, e nèg yo ta dwe pouse nou 84 nan bòlèt lan la. Ok, e m ta byen renmen nèg yo byen tire bòlèt lan la, aswè a la zanmi m, e pou nou kapab fete ansanm, aswè a zanmi m pou nou kapab chante bingaso ansanm zanmi m, paske ta dwe gen bagay aswè a nan bòlèt lan, e ta dwe gen bagay, ta dwe gen bagay, e nenpòt jan sa ye la zanmi m, e ta dwe gen bagay zanmi m, ok, e ta dwe gen bagay. E answit zanmi m, e answit, e pwobabilite nou gen pou la, nou gen 80, e m peze fò sou 80 zanmi m, malgre maten an la nou kouri dèyè 80 l pa monte, men aswè a zanmi m, e 80 ta dwe met jwa nan kè nou, E aswè a la 80 ta dwe fè kè nou kontan. E menm jan ke 53 ki se 03 rale a monte, e m ta byen renmen la a ke 80 fè non l aswè a la. Ok. Kòm 58 gentan bay, e ann espere ke 58 gentan bay, ann espere aswè a la 80 pral met jwa nan kè nou. E answit zanmi m, pwobabilite nou gen pou nou gen 82, e n kite 82 kòm boul a siveye zanmi m, e nou kite 82 kòm boul a siveye. Ok. E aswè a zanmi m nou ta dwe bon aswè a la. Aswè a zanmi m, e nou pa ta dwe pase akote aswè a la, nou ta dwe wonmbe bannka, nou ta dwe fè lòbèy aswè a la. E dènye boul a peze nou gen 51, e 51 pwobab anpil pou aswè a la, e m peze fò sou 51. Ok, m peze trè trè fò sou 51. E boul n ap veye la, n ap veye 71. E n ap veye 71 la kòm grenn boul. E answit la zanmi m, e n ap veye 40. E boul sa yo zanmi m se boul a siveye yo ye. Ok, e n ap veye tout boul sa yo la, n ap veye 40. E answit, e boul n ap veye la, n ap veye 42. E n ap veye 42 zanmi m, paske jodi an la, nou rate tiraj 2 zè 30 ak 1 è 30, men aswè a zanmi m, nou ta dwe bon. E answit la zanmi m, nou gen maryaj sa yo ki se 96 pa 80, e answit nou gen 59 pa 57. E aswè a la, nou pa fè maryaj yo avè boul, e gen kèk maryaj la nou pa fè yo avèk boul fanmi, e nou fè yo avèk boul ki pi pwobab yo, se konsa n ap fè l, e lè konsa n ap kapab bay maryaj pi byen. Men lè nou jwenn 53 e 53 93 16 nan dezyèm tablo konpayèl boul nou an, e tou lè 3 boul sa yo e boul fanmi. Poukisa m pat jwenn boul yo, poukisa tchèk m pat jwenn boul sa yo nan tchèk mwen mesye? Poukisa m pat jwenn boul sa yo nan tchèk mwen? Answit la zanmi nou gen maryaj sa, nou gen 67 pa 49 e answit nou gen 84 pa 96. E se konsa nou frape la, se konsa n ap frape pou aswè a la. E n espere aswè a pral gen lòbèy, e n espere aswè a la, e pral gen jwa, e n espere sa zanmi m, e n espere, nou espere aswè a la, ta dwe gen bagay sou chanèl sa zanmi m. Ann espere nou pral fete ansanm, ann espere ke nou pral kraze bank, ok, aswè a la ta dwe gen kraze bank sou chanèl sa, ok. E maryaj nou gen pou nou ankò, nou gen 71 pa 82 e 40 pa 28. E demen si Dye ve, n ap redi nan maryaj yo, se 5 maryaj m konn bay, m ap retounen nan kesyon a 5 maryaj mwen, paske m pa pral bay plis maryaj ke 5, malgre sa 5 maryaj lan twòp. M pa pral bay plis maryaj pou m evite fanatik mwen yo pèdi twòp kòb. E nou pral jere bagay yo la paske fanatik mwen yo nou konnen ke chanèl sa nou sansib pou kòb ou anpil. E nou konnen m sansib pou nou anpil zanmi m yo. Men se bòlèt lan k ap mal tire. E depi bòlèt lan repran, depi bòlèt lan li menm. Li repran sans li, n ap frape yo fò zanmi m. E loto 4 nou gen 59 84. Se loto 4, nou gen 59 84 zanmi m. E se loto 4 zanmi m. E n swete jodi an la pral gen lòbèy. E n swete jodi an la, e sipoze gen bagay sou chanèl sa zanmi m, ok. Ou menm k ap swiv nou zanmi m, pa neglije bay videyo a yon like, pa neglije pataje, abòne, e fè chanèl sa rive pi lwen zanmi m. Paske ou sou chanèl paw la, ou sou chanèl e Bingasso a zanmi m, ann espere, ann espere zanmi m, aswè a la, pral gen kè kontan sou chanèl sa, ok. E answit zanmi m loto 4 chif, nou gen 57 76, se loto 4 chif, dènye loto 4 chif. E 57 76, ann espere pral gen bagay. E loto 3 chif nou gen 580. Se loto 3 chif zanmi m, nou gen 580. E dènye, premye loto 3 chif nou gen pou ou, e pa dènye. E aswè a la zanmi m se konsa la nou pral frape. E aswè a zanmi m se konsa la nou pral demare ak bòlèt lan. Ann espere nèg yo pral met jwa nan kè nou. Ann espere kè nou pral kontan. Paske jan nèg yo ap tire bòlèt lan la. E jan nèg yo ap tire bòlèt lan bagay la pa fè nou byen. Men aswè a m sipoze bon. Aswè a nou sipoze bay bingaso nan bòlèt la. Ok. Aswè a m sipoze bay bingaso nan bòlèt la. Ok. E m garanti nou sa a 100 pou 100 e m sipoze bon nan bòlèt la aswè a la. E loto 3 chif sa a valide, 580 loto sa a valide. E se loto ki pi cho, 580 e answit nou gen sa a la, 595. E sa se avan dènye an, e 595, ann espere nèg yo byen tire bòlèt la non zanmi m. E sa se dènye loto 3 chif lan la ki se 596, e se la nou mete yon fen avèk videyo a, e n swete aswè a la nou pral kraze bank, e n ap tande pita nan live epi baw.